Ok, jodi a nèg Etazini, nou bon sou mwen. Nou ban m yon gwo kou. Nou ban m yon gwo kou mesye. E m aksepte m pèdi pou nou. Men e pa paske nou pi fò pase m. Nou pa ka pi fò pase m. Men jodi a mesye, m aksepte m pèdi pou nou mesye. M pèdi pou nou mesye. Men pa panse se nou mete nan tèt an nou nou pi gwo jènjan pase sa. Nèg ki voye 500 dola pou tifi a, m wè y. E kòb sa se nan men m li tonbe. Sa k voye 600 dola pou tifi a, m wè y. Nan men m kòb la tonbe. Men m pa pran kòb yo. Ou konnen poukisa m pa pran kòb la? M pa pran kòb la, se paske pou respè an m, pou dinite an m, m pa pran lajan an. Men mesye pa panse nou pi fò pase m. M te ka fè nou bèdè voye lajan pou fanm nan, epi mwen menm m t ap toujou itilize lajan an. Jis fanm nan ka pa konprann anyen, li chwazi ekri avè nou. Mwen menm se gen anpil fwa tou se avè m n ap ekri. Avè m n ap ekri. M pa chwazi kenbe lajan fanm nan. Jodi a fanm nan kite kay la mesye. Nou anfèmye kay pou fanm nan yon lòt kote. Devèn pou nou se mwen kay anfèmye kay la pou tifi a avèk kòb nou voye pou li a. Men m kite y fè chwa ke i anvi a. Men pa panse nou pi fò pase m. Tout sa ou wè k fèt la, se mwen ki fè yo fèt, se mwen ki aksèpte, pase m vle pou moun nan kite kay la avèk pwòp konviksyon ey. Se pa mwen pou di, poukisa, poukisa, si y aksèpte ekri avè nou, epi se apre m ap vin wè an apre y ap vin mete m okouran, e pa kounye a pou m ap vin fè jalouzi pou sa monchè. Men mesye, nou pa pi fò pase sa. M swete nou jere bilè jan m konn jere bila fanm m nan. Pase jounen jodi a li pa pou mwen ankò. O gran jamè li pa pou mwen ankò. Ok mesye m aksèpte pèdi. Men m travay m ap travay m pa ka travay. Tèlman bagay la fè m mal. Men 3 zè ye la lè di travay. M chache m mwen pase m pa ka m tèlman twomatize. M eseye bay vag pase m pa ka kontinye. Men nèg Etazini. On sèl ti bagay, si nou pa pran fanm nan mete l pi lwen, nou ka bouke peye kay nou fè tout bagay, nou pa ka fè ankò. Lè sa n a bay di m malfektè. Lè sa n a bay di m chimè. Lè sa n a bay di Haitiano el diablo. Lè sa n a bay di tout bagay. On sèl ti bagay, nou aksèpte fè on moun kriye. Men, i ka pa tounen konsa pou nou an retou. Non monchè, i ka pa tounen konsa pou nou. M pèdi pou nou mesye. Ok.